Monchè, m pa konn de kisa misye ap pale bagay. Mwen m pa rele nèg sa yo pastè mwen menm. Gregory, ou konprann, moun ki vle rele misye pastè Gregory sa epi prevo paske m pa achte figi salopri sa yo menm. Dabò m alèji avèk moun sa yo. Kote misye te jwenn yon chantè Tabou Combo ki t ap mande l te an Ayiti? Misye ap fè manti menn. Li te jwenn yon chantè aprè 50 an de karyè ki fè Zenith, ki fè tout t ap mande moun 20 dola. Karyè yo fini. Bon misye menm karyè pa l pa fini, p ap fini mal tou. Menm bon w ap preche yon bib nan men w ap bay moun manti, w ap koupe fanm moun nan legliz. Depi se jèn fanm ki nan legliz w ap mache konyen tout, w ap pran pitit moun, w ap koupe tout lasent jounen, w ap bay manti, w blofè w ye. Epi kounye a w ap vin pale mizisyen mal. Lò moun nan moman strès, nan moman kowonaviris, se pa mizik la pou moun tande. Mwen menm m pa janm al legliz pa sa ayisyen mwen menm. E chak 31 desanm m al di Bondye mèsi sa l fè pou mwen. Ou vin rive sou do pye mizisyen, bagay yo p ap bon pou w non blòdè. Konprann mwen, m san mizik la m pa ka viv, lè m pran wout la la m pati se mizik mwen pou m ap tande nan machin mwen. Tout sa moun ap fè de mizik la moun viv, w al sou do pye mizisyen kounye a la menn. Ou pran yon pakèt bann lòt salopri parèy ou ap mache legliz w ap konprann sa w ap fè. E bon nèg tankou misye se yon nèg, fò nèg al sou do pye misye pou nèg chache bandi pou fout misye kèk kalòt menn. Langèt manman pastè sa menn. Epi Richie menm fò m di w sa w gen twòp sajès wi apa. W ap vin fè tout eskiz sa avèk ou vakabon konsa w mòdòfòkè konsa. Sajès ou moun bon pou gen men ou gen twòp sajès menn. M pa konprann nan ki fanmi w te leve non menn. Ou gen yon sajès enpekab. Sa e manman w a papa w ki ba ou l, se pa lekòl non ki ba ou l. Lekòl ou aprann li ekri men sajès sa ke w gen an ou jwenn li lakay ou menm. Ou pa bezwen nan tout eskiz sa avèk misye ap di nou renmen w anpil. Ou konprann nan mwen menm nan moun ki renmen pastè Gregory sa, malandren sa, but mwen m pa youn nan moun ki renmen l ni baz mwen yo pa renmen misye tou menn. Ou konprann sa m di w baz mwen yo pa renmen misye. Depi misye rive sou do pye mizisyen, bon m p ap ba w manti. Se te Isna Douby de ou menm misye te pale avèk Pipo, m t ap voye wè misye. Paske mwen atis prefere m toujou di nou sa, ou gen Isna Douby moun pa lonmen non l. M manke al nan prizon pou misye deja. Paske moun t ap pale sistèm byen mal devan m se youn nan moun polis te arete deja. Avèk ou menm avèk Pipo, atis pa m ki respekte moun. M pa vle moun pale de moun sa yo menm. Si se de Isna Douby misye te lonmen non l konsa lontan m te fè asizonnen djòl li ak kalòt. Choubou gen kay li Long Island, New York. Ok, Choubou pa w moun afè pa bon. Choubou gen kay li ki fin peye lontan, bagay ki gen kenpòt 20 a 25 an fin peye New York. Ok, pa ranse avèk nèg yo tande bòdè. Pa ranse avèk nèg yo motherfucker. Choubou gen kay li ki fin peye ok. Isna Douby gen bèl kay li Melbourne. Tout nèg yo gen kay yo.